Èske se an fòs papa tounen? Papa tounen an fòs. Ah, men papa tounen ankò jiska prezan. Gen nèg ki te di papa tounen, yo dezapwouve papa tounen. E poutan Ameriken yo di, monchè, se yon trè bòn inisyativ, se pou nou kontinye travay ansanm. Tu es l'ami des Américains. Depi plis de 25 an n ap travay ansanm avèk ou, nous avons confiance, nou gen konfyans nan ou. E ke fòk nou kontinye travay, ann chèche gade pou nou wè si nou te ka rasanble plis moun toujou. E nou konte sou ou pou ke w rasanble plis aktè toujou, plis moun toujou, ke swa nan sosyete sivil oubyen lòt pati politik ki pa adere. Ou pa wè menm Moïse entèvni maten an? Moïse pa chante pou mwen? Ok. Enben, gen anpil espwa, gen anpil espwa, papa. Gen anpil espwa la. Anpil, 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 anpil. Ok, ok. Enben, ann pa lonje dwèt sou joumou an pou l pa koule. Donk, kounye a la, w ap prepare w la, w ap konsète ekip ou, si w rele m la, se pou yon konsiltasyon, san nil dout. Non, ekoute, m pa an ond, pa vre? Oh, papa, w pa t ap pale nan radyo tankou Karayib, rele Bob se nan jounal pou n pa pale a peyi a. Gade pwoblèm, mesye. Ah, non, monchè. Salye peyi a, salye peyi a, e prezidan Lambert, salye peyi a. Ah, ben, monchè, m salye tout moun, epi mwen di Bob, se yon bon opòtinite pou nou la jodi a, epi pou nou kontinye fè travay la, nan pale avèk tout moun, nan rasanble plis moun, etsetera. Très bien. Les rumeurs qui disent que nous avons été désapprouvés et autres, et cetera, sont fausses. Dakò. E ke m kwè ke se yon estrateji ki ale dans le sens de fè, kòm te ka di w, krache sou yon inisyativ. E m kwè ke inisyativ yo, jeneralman, fòk yo pran yo. Inisyativ yo, jeneralman, yo trè bòn. E nou ap kontinye fè travay nou o plan enstitisyonèl, o plan politik. E n ap travay avèk tout moun. E pi, de toute façon, c'est le Sénat qui est maître de la question. Le Sénat a choisi, maintenant il revient au Sénat de prendre toutes les dispositions qui s'imposent pour fixer assermentation an. Il revient au Sénat tou de di ke li menm li p ap fè asèmantasyon an. Tout comme il revient à mwen menm tou pou m ta ka di, bon, je ne suis plus intéressé et que je continue à faire mon travail de sénateur. Ah ben, c'est les trois possibilités qui existent la jounen jodi a et qui devan nou. Mais de toute façon, ce qui est certain, c'est que j'ai pour devoir et pour responsabilité. Je suis très content de l'intervention du sénateur Moïse ce matin, ki li menm rete koyeran a li menm e ki di, ki pale jan l dwe pale. Fòk nou kontinye travay avèk aktè yo. E ke se swa, se pa yon travay pou le sénateur Lambert, se yon travay pou le